Ayisyen k ap viv nan peyi Turki. Èske ou kapab idantifye tèt ou, di nou egzakteman kote ou ye nan moman an la w ap pale avèk nou? Bon, mwen menm kote m ye la nan moman an, mwen yon kote k rele Esenyòt nan vil Estanboul la. Ok, e kijan w rele, ba nou idantite w. Paske nou resevwa non fichye ke w voye ba nou, nou resevwa paspò ou, men se kiyès ou ye, kijan w rele? Mwen menm se Jean Jacquelin, mwen soti Twou di, mwen fèt Twou di Nò, mwen grandi Gran Basen, sou Tèrye Wouj. Ok, di nou Jean Jacquelin, kisa w ap fè Turquie? Kisa w ap fè Istanbul la nan moman? Bon, mwen te vin Turquie, Istanbul la, se jis yo te di m bagay yo te plizoumwen. Mwen vini isit, mwen panse bagay yo te plizoumwen vrèman, men pandan m vin wè bagay yo trè difisil, mwen achte biyè plizyè fwa pou mwen ale, men mwen vin pa t jwenn kote pou m fè eskal, bagay yo vin trè difisil. Kounye a nan moman an, rezidans ti kat de sejou yo ban mwen an, li espire. Mwen, yo pa vle, yo pa renouvle l. Kounye a mwen menm, mwen pa ka soti lari, lè m soti lari, chèf ap arete nou. Yo pran w, yo mete w nan prizon, fò w fè 15 jou san benyen, san manje, yo ba w yon ti pen sèch ansanm avèk yon ti boutèy dlo. Kounye a, lè yo vin lage w sou, pou yo lage w sou 15 jou a, yo fè w rele fanmi w pou fanmi w achte yon biyè davyon pou ou. Si fanmi an pa gen kòb la pou l achte biyè davyon, yo kite w la nan prizon an la, atake fanmi an ka achte biyè a pou ou. Sa vle di se koz sa yo. Mwen menm, se koz sa yo mwen menm, mwen isit la, mwen pa wè ki mwayen pou m soti paske gen anpil nan nou tout paran yo fin vann sa yo te gen pou yo voye kòb ban nou pou nou retounen, nou achte biyè, nou pa vwayaje, yo pa remèt nou kòb yo, kounye a la nou menm n ap mande èd ansanm avèk leta ayisyen pou yo wè kòman yo te ka ede nou isit la pou nou te ka retire tèt nou. Gen yon vin yon gen yon òganizasyon OIM nou anpil nan nou enskri ladann pou yo te ka ede nou pou n soti men bagay la vin yon jan konplike yo te ban nou dènye semèn mwa jen pou yo te al ansanm avèk nou kounye a aprè lè nou tout nou anpil nan nou al nan biwo a nou mande enfòmasyon yo di nou Leta ayisyen di yo pap kapab nan moman se 28 jiyè yap ka ede yap ka resevra nou Sa vle di, men jiska mentnan se pa yon dat ki konfime vrèman. Se sa k koz ki fè jounen jodi a n ap mande pou tout Leta ayisyen pou nou gade, pou nou met tèt ansanm pou nou wè kòman nou ka ede nou pou n soti nan sitiyasyon sa nou ye isit la la. Men nou pa mande pou yo ban nou kòb, men sèl sa nou ke nou bezwen, pou yo ban nou yon èd, asistans pou nou soti nan peyi a pou n al nan peyi nou. Ok, trè byen Jean Jacquelin. Di mwen, donk ou sanse ilegal nan peyi Turquie, nan vil Istanbul kote w ap viv la. Di nou, talè a ou di nou gen, ou ilegal, ou di nou gen moun ki fè w konnen bagay yo bon nan Turquie. Ki moun sa yo ye? Kijan w fè rive Turquie? E kijan, esplike nou vwayaj la. Kisa k ensite w pran avyon, peye tikè pou w vin Turquie? Kiyès ki fè w vin Turquie? Bon, dam ki te fè m vini isit la, li te di yon lòt ti sè m bagay yo te bon isit la Turquie. Li di l, pandan li te esplike ti sè m nan, li di, lè m travay lemwa isit la, m ap ka touche 1000 dola lemwa, madanm mwen ap ka touche 700 dola lemwa. Sa vle di mwen menm, mwen panse se yon bagay vrèman ke m ap ka fè l, m ap ka ekonomize kèk ti monnen. Men pandan ke mwen vini an, sou yon mwa, dam nan pa menm tann mwen gen yon mwa, li lènmi ansanm avè m, li bloke m sou telefòn. Kounye a la, se paske mwen wè se manti l t ap ban m. Kounye a mwen menm, m ap kreye mwayen pou m ta tounen nan peyi m, men jiska mentnan la bagay yo trè konplike, paran yo vann sa yo te gen yo voye ban mwen. Mwen pa gen peyi ki vle ban nou tranzit e non plis tou, Ou wè tout kòb sa yo pèdi. Mwen se sa ki koz ki fè mwen voye biyè yo ba ou pou w verifye yo ou menm pou w wè. Tout kòb sa yo wè m voye la, tout se kòb sa yo kòb pèdi yo pa remèt mwen yo. Wi, nou wè, nou wè e de twa dokiman ke w voye ba nou. Men w pale de dam nan, kiyès dam nan ye? Se yon dam ki gen biznis fè moun vwayaje Turquie. Kiyès li ye, kijan l rele? E se yon moun ki anndan gouvènman, se yon pwogram gouvènman ki fè nou vin la oubyen se an prive ke dam nan fè nou vin la nan Turquie? Dam nan te fè l Dam nan te fè l an prive men li di se ajans li di li asosye ansanm avèk ajans men mwen pa t konnen ki ajans men se jis li achte biyè elektwonik la ansanm avèk li fè rezèvasyon otèl mwen vini men dam nan rele Roselande Anèy moun Wanament li soti yon kote k rele Mankèp Wanament. Dakò, donk dam nan fè nou pwomès ke lè n rive Turquie, n ap jwenn travay. Esplike nou vwayaj la, kijan w fè vwayaj la e lè w rive Turquie, kiyès ki resevwa w Turquie, kijan sa kòmanse Turquie, depi konbyen tan nou nan Turquie? Li menm ki fè m vwayaje. Li menm ki fè m vwayaje. Mwen vini an byen san pwoblèm. Alepòk lè m vini an, mwen te pase pa Espay. Mwen rive, mwen fè eskal Espay, apre de Espay, mwen vini Estanboul. Mwen rive trè byen. Li fè m fè 3 jou nan otèl. Aprè 3 jou otèl la, li vin pran m, li vin ansanm avèk mwen nan yon rezidans kote ki mari rele enstiti. Men sa vle di gen anpil imigran la, afriken, ayisyen, gen plizyè nasyon la. Pandan li vin ansanm avèk mwen la, men li te gentan di m avan, nan kòb vwayaj mwen an, l ap lwe yon kay pou mwen, l ap ban m asistans pou yon mwa, epi l ap chache travay pou mwen. Li lwe kay la vrèman, men chache travay la, li pa chache l, epi tou, li pa t ban nou okenn asistans de afè manje, bagay sa yo. Men mwen menm m pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. Se jis, mwen te jis di l pou l te fè mwayen, kòm li te di m biyè a se de bò l ye, gen yon retou ladan l, mwen te jis mande l pou l te voye m tounen sou bò retou a. Depi lè a tou li edmi ansanm avè m, li bloke m sou telefòn, mwen pa janm ka pale ansanm avèk li ni wè l ankò. Ok, nou konprann. Donk se yon pwogram de vwayaje vin an Turquie. Se yon biznis ke madanm sa t ap fè ansanm avèk nou. Donk lè nou rive, li te vwayaje avè nou, li resevwa nou nan peyi Turquie oubyen nou vwayaje pou kont nou? Nou vwayaje, li voye nou vini, nou vwayaje pou kont nou paske gen yon moun nan Repiblik Dominiken ki te resevwa nou. Kounye a li sèlman li mennen nou airport, nou fin tcheke airport. Apre sa, nou antre dan sal datant, nou pran vway, nou pran vòl, nou vin desann Espay, Madrid. Lè nou rive Madrid, nou fè eskal Madrid. Nan 4 è aprè midi, nou vin pran vòl ankò, nou vini la Turquie. Nou vin rive a minwi la Turquie. Trè byen, lè n rive Turquie, kiyès ki resevwa nou Turquie? Mari l vin resevwa nou nan airport la, mari dam nan. Mari dam nan abite Turquie, nan vil Istanbul kote w ye a. Kot mari dam nan nan moman an? Èske nou gen kontak avè li? Èske li kontinye kenbe kontak avè nou? Yo toule de yo, yo bloke m sou telefòn, ni wè mwen pa wè yo ankò. Dakò. Konbyen tan nou gen Turquie? Wi. Mwen menm, mwen gen 1 an 2 mwa Turquie. Mwen vini Turquie 12 avri 2021. Mwen rive le 13 2021. Mwen gen 1 an 2 mwa kèlke jou la. 1 an 2 mwa, ou menm ou se Jean Jacquelin, e zanmi an ki bò kote w lan, li avèk ou tou. Konbyen nou ye kote nou ye a la? Bon, gen nou 3 bò kote nou ye la. Donk se la ke nou abite? Wi, mwen menm mwen pa abite la, sa vle di se bò kote zanmi an mwen vini paske mwen mwen sèl lakay kote m nan pa gen entènèt, apre sa mwen oblije vin bò kote zanmi an pou m jwenn yon ti entènèt pou m ka pou m te ka pale ansanm avèk li. Ok dakò, donk kote nou ye a la se lwe nou lwe, e nan moman an kijan nou peye kote nou rete a la? Bon, Nan moman an, se lè paran yo jwenn yo voye pou nou, nou oblije rete grangou pou n peye kay yo paske nan moman an la, nou pa ka al travay enpi travay yo tou. Gen de fwa yo fè nou travay ni peye yo pa peye nou, enpi tou chèf ap anlve nou tout jounen, kounye a nou oblije nou vin krent pran lari a. Se prèske nan sere nou ye nan moman an. Nou nan kache. Lè nou nan lari, yo abòde nou, lapolis mache sou nou, vin poze nou kesyon, yo arete nou, yo asele nou, yo fè presyon sou nou. Lapolis la, lapolis la annik depi l wè w, li di w kimlik paspò. Kounye a la, lè ke ou menm ou lonje rezidans la ansanm avèk paspò a, depi l wè kimlik rezidans la espire, Li tou pran w, li monte w nan machin la, al ansanm avèk ou, l al mete w nan prizon. Ok, trè byen, paske l konsidere ke w ilegal. Paspò nou valid toujou, nou wè paspò ke w voye ban mwen an la. Wi, paspò m valide, paspò m ap fini an 2030. An 2030. Ok. An 2030, se sa nou wè. Donk, paspò sa a, ou ta renmen, donk, kisa w ta renmen ou menm, Jean Jacquelin? Kisa w ta renmen, kisa w ta renmen di otorite yo? Bon, mwen sa ke m ta renmen di otorite yo, Ede nou pou n ka retounen nan peyi nou, se jis tout kote k gen dlo ak sèl, n ap viv. Sa vle di nou te panse se yon lavi miyò nou t ap vin chèche isit la, pandan nou vini nou wè bagay yo vin trè difisil, kounye a la nou menm, nou fin vann, fè paran nou vann tout sa yo te gen pou nou te retounen, nou wè nou pa ka retounen, kounye a la mande otorite ayisyen pou yo ka ede nou, fè nou jwenn yon asistans pou nou ka tounen nan peyi nou. Kisa w antann pa asistans? Ede w retounen lakay ou, sètadi retounen ann Ayiti. W ap retounen Twou di Nò, se sa? Wi, m ap retounen Twou di Nò. W ap retounen Twou di Nò. Donk, sa vle di ke w bezwen retounen, se yon tikè davyon ke w bezwen sèlman pou w retounen? Wi, sèlman tikè davyon m bezwen pou m retounen. Di nou konbyen kòb tikè davyon an vann? Bon, nan moman la, kòb tikè davyon, li nan 1800 dola, 1600, 1700 nan moman, li fè monte desann. Ok, èske nou gen okenn kontak avèk gouvènman ayisyen an? Èske gen konsila? Èske gen anbasad ayisyen nan peyi Turki? Nou konnen ke Ayiti gen yon relasyon avèk la Turki. Èske gen ofisyèl ayisyen andedan peyi Turki ke nou kontakte ansanm avèk yo? Ki kontak nou fè a nivo sa? Nan moman, nou pa gen konsila ayisyen la Turki. Pandan prezidan an te vini pou l te fè tout aranjman sa yo, prezidan te vin arive mouri, yo te vin arive tiye prezidan, kounye a tout bagay sa yo vin pa t fèt. Kounye a la se yon òganizasyon OIM, lòt zanmi t ap di nou, nou ale nan òganizasyon an pou n wè kòman yo te ka ede nou, chak jou se yon dat yo ban nou, men se pa yon bagay ki janm fèt vrèman. Li gen 4 mwa la, li pa janm fèt. Li pa janm fèt. Donk, nou pa eseye kontakte kote nou ye a la, menm jan nou kontakte Lavwadlamerik, nou kontakte VOA Kreyòl, ou kontakte mwen, nou pa gen mwayen pou n kontakte ofisyèl konsila, ministè dè zafè etranjè, ministè dè Ayisyen vivan aletranje, nou pa gen kontak yo? Bon, nou pa gen kontak yo. Moun mwen gen kontak li la, yo voye kontak ban m, Edo Zeni, ansanm avèk Joseph Lambert, mwen ekri yo, yo pa fè m repons. Yo pa fè nou repons. Ok. Kondisyon n ap viv lan difisil, se sèten. Nou pa manje byen, nou pa ka travay, nou pa gen kòb nan men nou. Donk, nan moman an, n ap mande otorite yo fè nou retounen ann Ayiti, ou menm ou ta renmen retounen Twou di Nò. Wi, mwen menm, mwen. Dakò. Ann fè yon ti pale ak zanmi ki bò kote w la. Retounen lakay mwen. Wi. Ok, prezante nou zanmi yo ki ansanm avèk ou. Ebyen, ok, m ap. Bonswa, ki fè m di bonswa, li deja nan 3 zè pou nou kote nou ye la Turquie a. Dakò, nou kontan tande ou. E ou menm kijan w rele, ki stati pa w, kisa, kijan sitiyasyon an ye pou ou menm? Bon, mwen menm se, non pa m se Lafleur Jose, m soti Okap. M soti Okap, sa vle di se menm jan nou tout ki vini la, se son des ajanс ki fè nou vini la, yo ban nou manti, yo di nou lè nou rive la Turquie n ap ka janbe Brezil, n ap ka janbe an Frans. Gen menm ki menm di konpatriyòt nou yo, lè w rive la Turquie w ap jwenn ti bis k ap tren oubyen bis k ap ka pran w ale mennen w an Frans. E yo toujou di w w ap touche 1000 dola ameriken le mwa, tandiske menm 200 dola le mwa ou pa ka touche. Paske y ap peye w 6 dola pa jou ameriken. Kay, sèl kay deja pran 100 dola ladan l. Lè bil vini, bil kouran, bil dlo, bil gaz, gaz pou chofe kay la, se yon zòn ki fèt frèt anpil. Telefòn pou manje. Sa vle di menm 20 dola ou pa ka ekonomize pou ta dwe voye ba pitit ou, oubyen madanm, oubyen fanmi, manman Ayiti. Sa vle di bagay yo trè grav pou nou menm k ap viv isi a. Gen plis pase de 350 ki te anrejistre nan yon vòl OIM. OIM pa lansman ak otorite ayisyen yo. Yo fè konnen ke le 7 jiyè yo ta dwe fè vòl la pou nou. 7 jiyè aprè gen pwoblèm Ayiti. Yo rekile jiska 28. E gen anpil nan nou se la dòmi yo te ban nou se jis pou mwa jen an. Paske yo te di nou se fen mwa jen y ap fè vòl la pou nou. Kounye a otorite ayisyen an nou yo, pou ki nou pa gen otorite paske yo pa pran sòl tè yo. Paske si w gen konpatriyòt ou, frè w, sè w k ap soufri nan yon peyi, pi vit ke posib, se fè yon mwayen pou nou ka fè yo antre. Nou jwenn yon òganizasyon ki rele OIM k ap fè sa pou nou, k ap charite nou yon vòl imanitè. Nou fè konnen ke le 7 jiyè ap gen pwoblèm. Bon, si 7 jiyè ap gen pwoblèm Ayiti, nou te ka di OIM isi a, bon, fè y 28 jen, fè y 30 jen, oubyen fè y le 15. Yo mete jis 28 jiyè ankò, ki trè lwen pou nou e n ap soufri, nou pa ka travay. Anvan w pran lari, imigrasyon mande w kimlik, pasapòt, ou pa genyen l, y ay mete w yon kote nan prizon, fè nenpòt 15 jou san manje, san bè, paske yo ba w yon grenn tomat, yon pen ak yon ti dlo sik. Sa vle di, bagay la trè trè grav pou nou. Kòm m konnen se yon radyo, televizyon ki trè ekoute, paske mwen chak jou m ap gade w sou YouTube, k ap pale ak imigran Meksik, imigran Chili, yon pakèt bagay. Fè sa rive nan zòrèy otorite yo. Malgre m konnen gen anpil nan yo ki soud, men gen anpil nan yo tou ki gen, ki ka konprann bagay yo. M ta mande pou Premye Minis Ariel tande vwa pèp la, jenès la, krèm lan, krèm jenès la, nou tout, sa k fin nan inivèsite, sa k fin lekòl, se lavi miyò n te vin chèche. Depi w wè Ayisyen nan yon peyi, Ayisyen an pa vle rete konnen se bon li pa bon. Paske lakay an nou pa bon vre. Moun ap mouri patou nan peyi a. Men nou, nou oblije kanmenm n ap tounen bak. N ap tounen bak paske nou pa ka vin mouri nan peyi Latiki. Paske nou vin yon kote, lè yo bon jan rasis. Aktyèlman la, yo ba w yon kimlik pou 1 an. Kan li fini, yo pa renouvle ankò. Aktyèlman la, tout moun ki rantre dèyè nou la, yo kouche rezidans yo, yo ba tout refi. epi yo mande w pou granmoun nan peye kòb tikè pou w ale Ayiti. Yo pa depòte moun. Sa vle di se granmoun nan k ap peye kòb depòtasyon. E yon tikè trè chè nan moman. Nou konprann trè byen. E nan moman la, ou menm ou pa gen pwoblèm retounen Okap, ou sot di sa tou, ou bezwen retounen lakay ou. Mentnan, si m konprann byen, genyen genlè dèyè vwayaj la, genyen yon pwomès oubyen yon entansyon pou nou pa ret Turquie. Objektif la se te vwayaje, pa egzanp, al an Frans e evantyèlman vin isit Ozetazini. Èske se konsa sa te ye? Wi, paske kisa ou konnen? Paske ou konnen gen anpil nan nou ki enfòme, nou gen moun la Turquie deja ki vini, ki fè 5 jou, ki fè 15 jou, ki tounen sou menm bò tikè a. Kounye a, lè ajans yo wè sa, yo oblije di nou, lè w rive la Turquie, la Turquie pa bon, men nan 2 mwa, lè nou fin gen rezidans lan, n ap ka travèse Brezil, de Brezil, nou antre Meksik, de Meksik pou antre Etazini. Se sa ke yo di. Kounye a, ou oblije di, bon, ba w peye 3000 dola, ba w peye 4000 dola ameriken pou w antre la Turquie, pou janbe an Frans oubyen w janbe Brezil. Lè w rive, se pa vre, paske rezidans yo ba w la, w pa ka fè anyen avè l. Sèlman w ka rete la Turquie avè l, oubyen w ale la, oubyen w ale, ki kote w ka ale? Se Izrayèl, peyi ki pi mal pase la Turquie. Konprann? Sa vle di ti peyi sa yo ka ale a, yo pa bon pou nou, nou pa ka fè kòb, li pi mal ke la, ke la Turquie ou wè la. Konprann? Nou konprann trè byen. Donk, ofèt, objektif la se, alò lè nou kòmanse vwayaj la, a moun nou fè vwayaj la, a moun nou antann nou pou n fè vwayaj la, nou menm a moun nan, nou konnen ke s on pasaj la Turquie ye. Aprè sa, n ap pouse pou pi devan, evantyèlman rive, jan w sot di a la, rive jis Meksik pou retounen rantre Ozetazini. Donk, objektif la se Etazini finalman. Wi, sa vle di, dènye pakou an nou se antre Etazini. Pase pa, nou pa t vini ni la Turquie, ni antre Brezil. Se pase Brezil, pase Kolonbi, de Kolonbi pou nou antre Meksik. Se konsa pakou an. Se konsa yo di nou y ap fè l. Yo menm di y ap ban nou asistans ata nou rive Miami. E poutan, yo konnen lè w rive la Turquie, ou bloke, ou pa ka fè yon pa. Ou pa ka fè yon pa, ou pa ka tounen. Ou pa ka fè yon pa. Dakò. E moun sa yo, e bon, moun sa yo ki fè biznis ansanm avèk nou, konbyen kòb nou depanse an tou pou n fè vwayaj sa a? Vwayaj la k ap mennen nou Turquie, epi de Turquie pou ta evantyèlman rive Ozetazini. Konbyen kòb nou depanse? Bon, moun nan li gen nan moun yo pran 3000, gen ki pran 3400, 4000, gen ki menm ap rive pran 5000. Paske yo konnen ke yo pa pran kòb vre, yo konnen kòb yo pran an, yo p ap ka pran lòt kòb ankò. Sa vle di yo mande w yon kòb, yo di w de la Turquie, de Brezil, de Brezil, de Meksik. Epi yo fin avè w, epi lè w rive, gen nan yo ki tou bloke w sou telefòn, si yo mete w nan yon kay, yo tou kite zòn yo te ye a, epi yo pa wè. E gen nan yo tou, gen nan ajans yo, kwè mwen ajans pa m nan sa Ayiti rete menm, Sendomeng li rete, li pa t vini. Li te voye m ba yon moun, moun li voye ban m, li voye m bay la, nan 3 jou, m lakay moun nan, kay la se yon kay ki te pou kraze, blan vini yo kraze kay la pou yo refè. Sa vle di m vin fè konbyen jou nan lari, ap dòmi nan lari, se etranje k ap ban nou ti ladòmi jiskaske nou vin pran kabann nou, nou vin fè rezidans, lè y fè ti travay pou nou ka peye kay, bon, lè nou vin jwenn ap travay pou nou peye kay, kòb la vin pa sifi, menm ou pa ka peye kay, ou pa ka peye bil, bil yo vin moute wo, nou oblije konsi pa ka travay. E nan moman an, imigrasyon ap ban nou pwoblèm. Depi lè ke yo fin kidnape 8 ti Ayiti a, yo pa vle wè nwa menm, yo pa vle wè ayisyen menm. Donk ou vle di ke apre ke nouvèl ke yo kidnape 8 resòtisan, 8 sitwayen turk an Ayiti, sa afekte nou? Sa rive sou nou mal? Wi, sa afekte nou bokou. Kijan sa afekte nou? Bon, sa vle di lè nèg travay, lè nèg travay yo di men ayisyen yo, men kidnapè yo, y ap voye kou sou nou. Si w t ap travay nan travay la, yo revoke w. Se kèk grenn travay ki pran nwa. E si yo te konn pran 10 nwa nan travay, kounye a yo ka pran 2. Ki fè yo pran 2 a menm paske gen seri gwo bwat, gwo sak, se nou yo fè leve yo ki fè yo kite nou. Apre ti travay lejè konsi bay yo pa, yo pa mete nwa nan ankò. Paske depi lè yo kidnape ti yo, n ap mal pase. Se sa k fè ou wè nan moman yo pa t konn arete moun, depi yo te wè w nan lari, yo mande w pyès w kob, ou pa gen yo kite w. Kounye a la se sèl siryen, pakistanè yo te konn arete, arab yo te konn arete Latiki. Kounye a nou antre nan bagay sa akoz de frè yo ki t arete Tik yo Ayiti. Sa nou vin ap pase pou menm moun avè yo. Dakò. Èske w ka di nou konbyen nan nou ki nan moman an la, nan zòn kote w ye a, nan katye kote w ye a, nan vil kote w ye a la, ou di nou ke w Istanboul. Se Istanboul ou ye tou menm nan moman an? Wi, Istanboul m ye tou. Konbyen nan nou ki la? Bon, nan vil kote m ye a senpleman gen 350 moun ki enskri nan vòl imanitè a. E e lòt zòn yo gen plis moun toujou. Ok, gen plis Ayisyen nan lòt zòn yo. Ok. Vòl imanitè w ap pale de li a, se òganizasyon sa a ki rele OIM ki sipoze ede nou retounen, se sa? Wi, l ap ede nou pou tounen, men kounye a nou gen pwoblèm ak Leta ayisyen ki te di 7 jiyè pa kite nou antre paske Ayiti apre cho, yo oblije voye, paske yo oblije voye jis 28 jiyè e ki twò lwen pou nou. Sa m ap mande Leta ayisyen pou yo te ka rele OIM Ayiti a pou OIM Ayiti a pran kontak ak OIM isi a pou yo te fè yon bagay pou yo te ka fè vòl la menm se le 15 oubyen le 20. Men 28 la twò, twò, twò lwen pou nou paske n ap pase mizè la. Nou pa ka pran lari, nou pa ka travay. Sa vle di se kèk blan ki nan rezidans la avè nou pafwa k ap charite nou ti moso manje, rès manje yo fin manje. Ki pa, e nou pa, nou pa abitye ak bagay sa yo. Ou konprann? Nou konprann. Lè w di ou pale ak Leta ayisyen, ak kiyès? Ak kiyès ou pale? Se nan telefòn ou pale avèk moun Leta ke w rele Leta ayisyen an? Ak kiyès egzakteman ke w pale ki di ke yo pa ka, nou pa ka antre le 7 jiyè? Lè OIM isi a rele nou di se pa fwèt an nou tout, se pa fwèt yo, tout bagay te fin konkli pou nou t ale 7 jiyè Ayiti, se Leta ayisyen ki di yo non, yo pap ka resevwa nou 7 jiyè paske 7 jiyè ap gen manifestasyon, ap gen seri bagay, yo pap ka eseye avanse pou yon lòt dat. Se sa k fè pou di se Leta ayisyen ki bloke nou. Ok, men kounye a la, e si Leta ayisyen ta di ou, alò se pa sa l di non, men an nou fè yon ti analiz, nou antre pou kont nou, nou antre an prive, s on vwayaj prive ke nou fè, se pa Leta ki voye nou Turquie. Èske w konprann? Donk kounye a la, poukisa se Leta ke n ap mande pou fè nou retounen? Bon, ki fè se Leta l ap mande pou fè nou tounen, se paske tout ti sa nou te gen kòm konfrè a sot di a, granmoun an nou vann tout sa yo te gen. Lè nou rive, pa egzanp, nou te konn pase Bèljik, Bèljik te konn fè yon vwayaj de 500, 600 dola ameriken. Kounye a Bèljik fèmen, li pa ban nou tranzit ankò. Nou te konn pase Larisi, Larisi vin gen gè, li pa bon pou nou vin pa ka ale Sendomeng. Se sèl Kolonbi ki ban nou pasaj, men aktyèlman la, biyè a nan 1600, 1800. E nou pap jwenn kòb sa pou nou ale. Si t on 500, on 600 jan Larisi konn fè ak Bèljik, sa vle di si Leta ayisyen te ka fè yon, te ka ban nou yon kote pou nou te pase nan yon ti pri nan 500, 600 dola, gen anpil nan nou ki t ap reziye nou, fè paran nou vann ti bagay gen Ayiti, nenpòt jan nou t ap ka ale. Sa vle di se pa paske se Leta ki te voye nou la, se li pou nou fè l tounen, se paske nou pa gen anyen nan ban nou, nou pa gen kòb e n ap mouri paske kanmenm, kanmenm, nou itil peyi nou kanmenm, paske se yon pakèt pwofesyonèl nou ye, yon pakèt inivèsitè, sa vle di se paske lakan nou pa ban nou, men nou pa ka vin peyi la, konprann, se krèm peyi a k ap soufri la. Nou konprann trè byen. Donk, mwen konprann kounye a la, ou eksplike sa byen pou mwen kounye a la, pou nou retounen. Donk, se wout ke n ap fè pou nou retounen a ki difisil, ki koute tout kòb sa. Mwen konprann trè byen. Mentnan, Leta ayisyen ap tande w, ou menm pèsonèlman, e a kiyès ou vle adrese w e kisa w ka di yo? Mesaj dirèk a moun ke w vle pale avè yo pou ede w nan sitiyasyon ke w ye a la. Bon, ak ki moun m ta dwe adrese m? Kòm peyi a pa gen prezidan, se yon premye minis genyen, m konnen li se yon pè de famiy. Ta swete li ta konnen ke konsi li konn kòlonn pitit li k ap soufri nan yon peyi. Eseye fè jen konnen pou li mete ake OIM k Ayiti a pou OIM isi a fè vòl la pli vit ke posib avan 28 la se 28 li pap bon pou nou paske gen anpil nan nou ki malad akoz nou pa gen papye nou pa gen lopital.